mes chéris, se avèk ou Mati, se toujou yon plezi pou nou kapab retwouve nou nan yon nouvèl videyo. Jodi an mwen te anvi pote yon videyo ki plizoumwen fun, men m pa t twò wè sa pou mwen te pataje e mwen te di ok poukisa m pa fè tag videyo Love Afro by Love Osiris la byen ke yo pa t tag nou ok I don't know why timoun yo pa twò renmen tag nou nan videyo pèsonèlman donk anyway m te chwazi pou m te kapab fè tag la e mwen menm a tou pa m m ap tag 3 lòt moun e fòk ou gade videyo a pou kapab konnen si ou pa tag. Jis avan ke mwen kontinye, si ou menm ou poko abone sou chanèl nou, nou envite ou abone sou chèn nou, nou pataje tout sa ki gen rapò avèk cheve, answit po, e dèfwa nou fè vlog, rarman, an gwo se tout sa nou pataje sou chèn nou, abone ou pap regrèt avèk sa e nap kontan genyen ou nan fanmi an. Ok, si nou wè map gade anba, se paske kesyon yo tou, yo ekri nan yon ti papye. Donk, tag la li rele, kesyon pèsòn pa janm poze w. Premyè kesyon an li di, èske ou dòmi avèk pòt ou ouvè oudimwens fèmen? Pou mwen, mwen pa twò renmen dòmi avèk pòt fèmen. Alò, pòt prensipal yo, yo fèmen, ok? Pòt deyò yo, yo fèmen, men pòt chanm mwen, ni lè m te Ayiti, yo toujou ouvè. Pòt chanm mwen Ayiti te konn ouvè, se paske akoz de chalè. Epi isit li menm, sa tou rete mon abitid, pòt chanm mwen li menm li toujou rete ouvè. Donk, mwen renmen dòmi avèk pòt chanm mwen ouvè, men pòt prensipal yo, yo vrèman fèmen. Dezyèm kesyon ki di, mes amours, èske ou konn pran bagay nan otèl yo? Wi, mwen konn pran bagay nan otèl yo. M panse se yon, kòmsi se yon sèvis mwen peye, answit yo rann mwen sèvis la. Donk, sa yo ban mwen yo, yo apatyen a mwen. Se pa paske vrèman mwen itilize yo, mwen bezwen yo, men mwen renmen kolekte yo lòske mwen gen moun ki prale Ayiti, mwen jis voye yo ale Ayiti, bay fanmi mwen, tou sa, men se pa paske mwen vrèman itilize yo, mwen toujou pote tout sa mwen menm mwen ap bezwen. Men, ban m wè, savon, tou sa, m panse, wè, men yon sachè, sa se yon sachè ki plen tout bagay sa yo. M panse donk yo dwe m sa, mwen peye pou sèvis la, donk yo apatyen a mwen, donk mwen pran yo, ok! M pa vòlè, ok? Mwen jis pran sa mwen peye. Kwa? M pa vòlè non. Ok. M ap tag Bèl Angel. Bèl Angel, mwen tag ou. Twazyèm kesyon ki di, èske ou souri nan tout foto ou pa? Natirèlman, mwen se yon moun ki renmen souri, donk li fò difisil pou m ap fè yon foto pou m pa souri. Li vrèman, vrèman difisil, men m kapab di majorite foto mwen ap fè, mwen souri ladan yo. Mwen jis panse lè m souri, mwen pi bèl, epi souri m tou, dèfwa li kontazyez. M panse yon sourire vle di anpil bagay. M gen dwa kòmsi nan lari, mwen wè yon moun, m jis souri ba moun nan, epi ou pa janm konn sa moun nan t ap travèse, avèk sourire sa ka chanje anpil bagay. Li mèt nan foto, li mèt kòmsi natirèlman, de nati, mwen kapab di mwen renmen souri. Lòt kesyon ki di, ki dènye fwa ou ekri yon lèt alamen? Dènye fwa m fè sa, m kapab di sa, sa gen yon mwa de sla. Mwen vrèman renmen ekri, se yonn nan bagay mari m vrèman renmen lakay mwen, mes amours. Mwen renmen ekri, mwen renmen kòmsi mete santiman mwen sou papye. M pa konn sa k fè sa, dèfwa mwen jis santi li santimantal, mwen jis santi ke mwen renmen pa, m pa konnen, sa nan mwen, mwen renmen pataje santiman mwen sou papye. Li mèt dèfwa se yon kat mwen achte, mwen ekri ladan l e mwen pataje l avèk moun ki chè avèk mwen, donk mwen vrèman renmen fè sa. M ap tag Misty J, ki konsèy sou lajan. Mes amours, sa se yon chanèl, ban m pran yon ti poz la. Li kòmsi. pataje anpil konsèy sou lajan, sou kòman, sou relasyon, tou sa. Mwen vrèman envite nou ale abone sou chèn li pou nou menm tout moun sa yo m ap site la yo, m ap vrèman envite nou, se ayisyen parèy nou yo ye, ayisyèn parèy nou, ale abone avèk yo pou nou kapab sipòte yo tou. Sitou chanèl sa li menm li regle tout sa ki gen, kòmsi li bay konsèy sou lajan, li bay konsèy tou sou relasyon avèk moun. Donk tout sa lavi, tout sa mwen vrèman envite nou al tcheke chanèl sa. M ap mete lyen yo nan bwat deskripsyon an tou pou nou menm nou kapab ale gade yo. Senkyèm kesyon ki di, èske ou renmen chante nan douch ou pa? Non, m pa renmen chante nan douch. Lè m vin benyen, m vin benyen, apre sa m soti, m fin fè sa m ap fè a. Mwen soti, m pa renmen chante nan douch. Pa kont, lòske mwen ale nan twalèt, mwen renmen li. Li mèt te yon liv ou dimwens telefòn mwen, mwen renmen lòske mwen ap fè nimewo 2 pou mwen chita, pou mwen ap li sa. Donk, paske dèfwa mwen te toujou gen pwoblèm kòmsi konstipasyon, men avèk kòmsi pandan ke mwen vin ap bwè anpil dlo, pwoblèm sa li rezoud, e mwen manje tou anpil fwi, tou sa, pwoblèm sa li rezoud, men lòske mwen nan twalèt, mwen toujou pase tan pou mwen li, answit, li mèt se telefòn mwen, ou dimwens yon liv, ou dimwens yon jounal, mwen renmen li nan twalèt. Twazyèm moun ke mwen tag se Merlou Naturel. Dènye kesyon ki di, èskew konn vòlè paranw? Oh mes amours! M pa konnen si sa te konn vòlè ou pa, men m pral fè yon ti konfesyon avèk nou, mwen te, lòske mwen te piti, mwen te vrèman renmen vyann, lòske papa m li menm, depi papa m fin manje, nou toujou ap veye pou m pou n wè kiyès ki ap vòlè vyann nan, ki bagay. Dèfwa, m pase m pran vyann nan. Lè konsa manman m ap pale, bon moun ki pran vyann nan, li mèt tou manje manje a paske m pa t vrèman te renmen manje, men vyann, mwen vrèman te renmen vyann. Men kounya la m pa twò renmen vyann. Lontan mwen te konn vòlè vyann lè papa m fin manje. Ok, m panse se la tag la li menm li fini. Mwen te kontan pataje ti sekrè m yo ansanm avèk nou. Moun ke mwen tag yo, pa bliye fè tag la. Epi si w poko abone, tanpri abone sou chanèl nou, ou pap regrèt. Epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, babay!